Imaj sa yo devan m nan. Imaj sa yo pa bon mesye, imaj sa yo pa bon cheri, imaj sa yo pa bon mesye. Imaj sa yo pa bon, imaj sa yo pa bon. Li pa bon, li pa bon. Pale pi fò, pale pi fò. Nou salye près la an jeneral maten an. Kidonk, laprès pale, ekrit, televize, jounal an liy, nou di tout moun bonjou. Nou vle maten an nan konferans sa a pou nou fè yon ti rapèl, yon ti bilan de sa k pase 22 out lan ke nou te anonse lavèy ke nou prale Okap, nan gran nò peyi an, pou nou kapab pale de soulèvman jeneral la. Jan nou te wè l lan laprès, kote ke pèp Okap la e nan plizyè depatman anndan peyi a te reponn prezan nan apèl ke n te fè a. Nou di popilasyon an n ap kontinye ak sa nou te anonse Okap la. E maten an nou gen pou nou pale egalman de sèn ki pral vini la, de sitiyasyon an, de boulèt ke zago loray ap tire sou le Bombardier du Nord oubyen Pitit Desalin. Nou menm, nou detèmine pou nou akonpaye popilasyon an contre vents et marées. Nan sans sa a, lidè pati an, le Bombardier du Nord, a savwa Moïse Jean Charles, pral fè le pwen pou nasyon ayisyèn nan isit pou lòt bò dlo. Bòn ekout. Machado pa bon, Machado. Machado pa bon, Machado fè bak. Machado pa bon. Sinon, mwen, m ap antre, mwen, m ap antre devan. Ah, mesye, mwen ba lo mete nan imaj pa. Li pa bon nan pa nan baz. Jodi a, n ap viv yon moman difisil. Ti volim an plis. Lefètke n ap viv yon moman difisil, m pa kwè nou ka rete bwa kwaze. Nou vin di maten an, se pa bouke pèp ayisyen an bouke. Se pa fatige yo fatige, men se kapab yo pa kapab ankò. Lè w pa kapab ankò, ou pa pale de rasanbleman, ou pa pale de manifestasyon, men w pale de soulèvman. M te deja pale de soulèvman lè manif Okap lan, se tout vil la ki leve kanpe, se tout depatman an ki leve kanpe, e se tout peyi an ki debake Okap. Nan sans sa a, sitou onivo Lwès lan, nou tou pwofite pou n remèsye yo. Lè n pale de soulèvman, bon bagay. M wè gen yon deklarasyon popilasyon an fè, m wè yon pakèt esklav a talan, m wè yon pakèt esklav domestik, y ap reyaji fas a kri pèp ayisyen an. Se de chwa nou gen wi. Oubyen nou mouri, oubyen nou viv. Pèp ayisyen, m ap reponn esklav a talan yo, m ap reponn esklav domèstik yo. Nou pa wè se bank yo ki mete n nan sa n ye la a? Se yo k finanse kandida e ki koz yon seri de dega ap fèt anndan peyi a. Ban m pran egzanp. Ann pran gaz lan pa egzanp. M pa dwe site non. Men nan sa m ye la, m pral site kèk non. Pou kèk vye elikoptè, Cherif Abdallah bay Jovenel Moïse nan kanpay elektoral. Pou sa, li pran gaz lan. Nèg bank yo toujou wi. Li pran gaz lan. Gaz lan l pran an, li mennen katastwòf pou nou pèp ayisyen. 1, moun yo ap goumen pa ponp yo. 2, Plizyè vil, plizyè katye, moun brile koz mesye bank yo. Jodi an, Moïse Jean Charles pa te janm di l ap brile bank, mwen se yon responsab. E si m te di l, nenpòt ki moun vin avèk prèv la. Men Moïse Jean Charles ka manifeste nan sa popilasyon an di. Se sa m te vle nou konprann. Moïse Jean Charles te di li pral fèmen pòt bank yo. Sa, se yon nèg ki kandida, se yon nèg ki alèz nan sosyete an, ki gen machin. Se yon nèg ki ka manje, ki di l pral fèmen pòt bank. Men moun ki pa ka manje yo menm, yo di yo pral brile bank. Bon, nan ki m ye nan sa mezanmi? Sa m ye nan sa? Mwen m ka manje, m gen machin, si m vle vwayaje m kapab. M di m ap fèmen pòt bank. Menm moun ki pa ka manje yo, ann fè yon kalkil, jounalis yo, ke laprès pale ki te televize. Lè n gade, semèn pase an yo e menm jodi an, yon ti mamit diri, se 115 goud li te fè wi. Gen de kote l 125 goud wi. Lè sa a, lajan an te 155 goud pou yon dola. Si n pa t leve kanpe, chak jou, yo mete 4, 5 goud sou dola a. Ebyen, nou ta pral tonbe nan 200 goud pou yon dola, mezanmi. E lè sa a, ou ta pral bezwen 150 goud, prèske 200 goud, pou yon ti mamit diri nan kapital la. Sa moun nan Nò ap rele goblè. Èske Maten an, m vin denonse tou moun esklav yo, esklav talan domèstik yo, ki pran malè k ap atake m yo. Bon nou pa wont, se pa di moun yo di yo pral leve konsa pou y al brile bank non. Yo di, si dola pa desann, n ap boule yo. Yo di, si yo fè transfè pou moun yo, yo pa ba moun yo dola yo. N ap boule yo! Yo pa ba moun yo posiblite. Ban m yon ti tan silvouplè. Ban m yon ti tan. Maten an, piga jounalis yo ap pran sa popilasyon an di pou yo dyabolize l. Kisa k mennen vyolans? Se vyolans ki mennen vyolans. Yo fè vyolans politik sou pèp la, yo fè vyolans ekonomik. Pa egzanp, lè gran nèg la leve nan bank yo, yon jou maten, yo di yo bezwen 5 milyon dola ameriken. Epi yo bay lòd a anplwaye yo, men ki to pou yo kapab mete dola a pa rapò a goud lan. Ebyen, lè sa a, popilasyon an konstate y ap fè labi. E lè sa a, lè popilasyon an reyaji, se pa Moïse Jean Charles non. Okontrè, mèt bank yo ta dwe ban m yon plak an nò, paske m fè yo konnen opinyon popilasyon an. Mwen m t ap di fèmen, alòske men popilasyon an di brile. Si moun ki esklav yo k ap pale pou bank yo, olye nou plenyen, olye nou kriye, se pa plenyen pou nou plenyen, se pa kriye pou nou kriye. Di bank yo, ba bank yo konsèy pou yo desann to di jou an, epi ba moun yo dola yo. Poukisa nou pa fè sa? Olye nou fè sa, m wè yon pakèt atis, e pa tout non alaverite, k ap fè videyo, m wè gen nan yo, gen de jounalis k ap dyabolize nou. Mwen mande yo, pa etone si popilasyon di l pral brile. Fò nou pa egare. Lè nou di soulèvman, nou pa konn sa soulèvman gen ladan. Soulèvman pote tout kalite bagay. Se sa nou anonse maten an. Maten an, m vin kenbe menm mo soulèvman pèp ayisyen. Se sa m vin di maten an. Menm mo soulèvman an, se li k toujou la. E si bank yo pa korije kaye yo, malè ka rive yo. Malè ka rive yo. Se sa m te vle di, se pa paske nou vle non, se grangou k ap tiye moun yo. Moun klas mwayèn yo, yo pa egziste ankò, yo tout kite peyi an, moun geto, moun seksyon kominal yo, lapolis, taksi moto, moun k ap travay nan bank, nan leta, ouvriye yo, peyizan yo, yo pa kapab ankò. Jounalis yo, yo pa kapab ankò. Si n pa kapab ankò, ebyen, nenpòt bagay ka rive, men se pa Moïse Jean Charles. Kounye a yon lòt chapit. Dola a pral bese. Lè n fini, nou gen 10 jou. Nou pral monte katye jeneral nou devan gwo zouzoun k ap enpòte diri, k ap enpòte farin, k ap enpòte pwa, k ap enpòte sik, k ap enpòte lwil anndan peyi a. Eskize m. Moun ki gen posiblite k ap enpòte fè, siman, tòl anndan peyi a, fò yo korije kaye yo apre 10 jou. M pa pale de klas mwayèn nan, m pa pale de ti mas la, men gwo zouzoun yo, lòt semèn nou pral mobilize devan magazen yo. Twazyèm bagay, pèp ayisyen, nou goumen twòp pou gaz. Il fò ke pwoblèm gaz lan rezoud yn fwa pou tout anndan peyi a. Se nan ponp pou gaz yo vann. Afè kache gaz lan ap vann li leswa, moun ap pran pou gaz, nou vle fin ak bagay sa a. Lòt bagay, nou vin anonse moun yo, nou vin anonse pèp la, e pa rapò sa ki la a, pwoblèm ensekirite, pwoblèm lavi chè, Ariel pa ka dirije peyi an. Nan sans sa a, pitit Desalin mande depa Ariel san kondisyon. Pitit Desalin mande depa Ariel san kondisyon e nou mande moun k ap swiv nou mobilizasyon an apati de 7 septanm li pral reprann nan kapital la. Tout moun prepare nou 7 septanm mobilizasyon nan tout peyi a. 7 septanm mobilizasyon patikilyèman nan kapital la. E nou fè apèl a tout moun de bòn volonte, moun ki pa dakò pou yo mouri ak grangou, moun ki pa ka voye timoun lekòl, chofè taksi yo, kamyonèt yo, taksimann yo, yo tout mande yo prepare yo, ouvriye yo, anplwaye leta yo, nou tout, dyaspora, rele ann Ayiti, fè solidarite avèk nou pou mobilizasyon pran nan tout kat kwen peyi a. Nan sans sa a, nou pa responsab Ariel si l pa retire kò l nan tèt peyi a. Paske.